Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abone m yo. Kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pa rapò a tit la, nou gentan wè ki videyo mwen pote pou nou jodi a. Jan m toujou di nou, like, pataje e kite yon kòmantè pou mwen. Gade videyo a ansanm avèk mwen. ¿Y esa mujercita? Dios mío, pero qué gorda está esa muchacha. Mira qué gorda. Men m ap fè isit la. La puerta estaba abierta. Et voilà, mes amours, pwodui m achte yo. Mwen achte gel de douche sa, se yon lwil de douche, yon lwil pou benyen. Lè m te pran l, se te yon lwil li te ye, pou m te ka melanje l ak krèm nan pou li ka ban m yon pi bon idratasyon. Men lè m rive lakay la, lè m ap li l, mwen wè se yon gel de douche, se yon lwil ki kimen. Ok, sa se pwodui sa yo mwen achte yo. M ap fè yon lòt videyo pou m vin rakonte nou pi byen poukisa tout pwodui sa yo, poukisa yo bon. Chak pwodui pou yon bagay, pou vizaj, pou je, pou kò, pou ponyèt, pou pye, pou tout bagay. Se pou sa k fè nou wè yo anpil. Pa bliye si w vle yon bèl po, ok, fò w depanse pou li. Pa di m ke m achte twòp pwodui, ok, pa vin mete nan kòmantè a. Nou chak la gen yon kote n ap lage lajan nou, nou chak gen yon bagay n ap fè avèk lajan nou. Mwen menm se pwodui m ka achte. Se pwodui m ka achte, se yo menm m achte pou m fè po m bèl. Ok, m adikte avèk pwodui depi se bagay ki bon, m konnen k ap bon pou po m, k ap bon pou vizaj mwen, pou bouton, pou tach, pou m pa granmoun osi. M pa vle granmoun menm timoun. Depi w kòmanse antre nan laj, ou ka pran swen vizaj ou pou w pa parèt kòmsi granmoun. Depi w kòmanse nan 20 an, ou kapab achte pwodui sa yo a pou pwoteksyon, ok. Pa bliye pwodui Dermoestetic sa yo a, yo bon, men yo pa pral fè tout bagay pou ou. Se rezon sa ki fè w ap wè m achte plizyè pwodui diferan, chak pou yon bagay, ok. M kòmanse sèvi ansanm avèk yo, m ap vin montre nou kòman sa ye, kòman sa pa ye, èske yo bon, èske yo pa bon, paske gen anpil chanjman ki fèt. M ap revini avèk videyo a, ret la, byento m ap vin avèk videyo a. Pa bliye like, kite yon kòmantè pou mwen, ede m pataje chanèl la, silteplè. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.